Se travay sa yo nou bezwen lakay nou. Se yo nou bezwen. Men kote yo Ayisyen rete anlè, wè. Ayisyen rete jis anlè. Wè. Sa se yon konpayi prezidan fenk ap fèt. Ayisyen ap travay, malgre y ap imilye nou. Y ap ba nou pwoblèm, difikilte. Men se nou menm k ap travay. Men ni. Wè l. Wè yo. Travay k ap fèt nan Repiblik Dominiken. Ayisyen ap travay. Men yo. Ayisyen ap travay. Konprann? Tout kote. Konprann? Y ap mete seramik. Kay yo aranje nòmalman. Konprann? Pil bagay ap fèt. Alèz. Entonse, jiskilè n ap jwenn bagay sa nan peyi nou? Jiskilè? Men yo. Tout se fòmasyon k ap pase. Nou pa konnen èske otorite, nou pa konnen si otorite ayisyen se lespri yo pa genyen oubyen si egare yo egare, konprann? Yo pa gen dizon, yo mache, yo wè bèl bagay, yo men yo pa janm disponib pou yo fè bèl bagay sa yo nan peyi lakay yo tou. Dominiken depi l deplase, li twouve yon bèl bagay nan yon lòt peyi, li vini, li vin fè l nan peyi l. Konprann? Epi de twa jou wè Ayisyen gentan vin parèt, li soti Ayiti, otorite a vin lwe l, li rete. Men li kraze peyi l la li menm. Konprann? Men sa se bèl bagay Ayisyen w ap fè. Wè? Bagay nòmal. Konprann? Tout travay sa yo se Ayisyen. Nou menm Ayisyen k ap fè yo. Wè? Nou menm Ayisyen k ap fè travay sa yo. Konprann? Nou menm k ap fè travay sa yo. Nou menm k ap fè tout travay sa yo. Yo pa ban nou respè. Nou bezwen respè. Yè swa m ap tande yon entèvyou kote y ap diskite. Gen yon sòm de kòb ki vide, konbyen milyon de dola pou yo konbat. Moun sa t ap ouvè anpil konpayi, Ayisyen t ap travay. Se touye moun, kraze, brize. Inosan ap peye, ou pa konn sa w ap fè. Zotobre pa ka regle anyen nan peyi a. Men travay pou yo zotobre yo fè a, men ni. Se travay sa nou bezwen pou yo fè nan peyi lakay nou. Aprann konstwi. Sispann vide san atè. Sispann fè san koule. Sispann goumen antre nou. Nou ap goumen nou pa konn poukisa. Se pa yon bout sak kòb ki kanpe, lè y ap goumen pou lòt pa pran l. Ap goumen antre nou, nou pa konn poukisa. Pa gen final, pa gen kòmansman. Nou pa konn poukisa n ap goumen. Men travay yo mezanmi, men yo. Bèl travay, men yo. Men, bagay nòmal k ap fèt. Nou bezwen bagay sa yo chanje nan peyi lakay nou. Nou bezwen chanjman nan peyi lakay nou. Nou bezwen konstriksyon nan peyi lakay nou. Pou nou viv alèz. Yo pa ban nou onè, yo pa ban nou respè. Nou bezwen respè lakay nou. Men wè yo, bèl bagay. Wè beny sa? Men beny lan. Beny sa se mwen menm ki fè l. Se Wilson Flow ki fè beny sa. Wè l? Nou bezwen bagay sa nan peyi lakay nou. Se sa yo nou bezwen. Otorite yo pa bezwen fè anyen pou nou. Depi yo ban nou travay, n ap viv anpè. Ti jèn yo bezwen travay. Yo bezwen opsyon. Ou fè filozòf, benefis ou kwè se yon grenn bal mawon k ap pase nan peyi w paske bal ap vide agoch adwat. Nou bezwen pou bagay sa yo sispann lakay nou, pou n al lakay nou, pou n al travay pou peyi lakay nou. Se sa ke nou bezwen. Pou n al travay nan peyi lakay nou, pou n al fè bèl bagay sa yo nan peyi lakay nou. Men yo, wè, yon sèl jou, nan yon sèl jou mwen fè 2 beny sa yo. Yon sèl jou a, mwen fè 2 beny sa yo. Oke? Wè beny lan? Nan yon sèl jou, mwen fè 2 grenn beny sa yo. Oke? Konplètman. Wè? Yon sèl jou, m fè 2 beny konsa. Nan yon sèl jou. Nou bezwen travay sa yo lakay nou. Nou bezwen otorite pale pou ti jèn yo. Twòp ti jèn mouri nan peyi Sendomeng. Twòp ti jèn mal pase. Sispann fè grimas nan peyi lakay nou. Ann konstwi, ann met tèt ansanm pou nou mete tèt nou ansanm, pou nou ini nou, pou ti jèn yo avanse. Timoun yo, yo bezwen lekòl, yo bezwen konesans, inosan yo. San yo li lè li tan pou san sispann koule. Tout sa se travay k ap fèt. Travay k ap fèt, travay k ap fèt, men travay k ap fèt, hein. Ki bèl bagay sa? Ki bèl bagay sa, hein? Travay k ap fèt. Anyen pa ka regle nan peyi lakay nou. Se goumen antre nou, vide san atè, e non. Machin pa ka mache, motolit ap tonbe, dife ap limen, boule moun, fè yon seri de grimas. Non, li lè li tan pou n sispann. An nou ini nou, met tèt nou ansanm pou nou konstwi peyi lakay, pou n gen yon bèl peyi menm jan avèk peyi isit. Tout sa yo k ap fèt yo, se Ayisyen k ap fè yo. Se Ayisyen ki mete peyi a bèl konsa. Se nou menm Ayisyen, nou bay tout enèji nou pou nou fè yon travay konsa. Dèfwa yo pa menm peye nou. Yo retire nou nan peyi a. Sa vle di yo fè n konnen peyi a pa pou nou. Nou bezwen al lakay nou. Ban nou espas, bliye tout sa k pase. An nou konstwi peyi lakay. Nou bezwen chanjman nan peyi Ayiti pou Ayiti chanje. Pou nou ini nou, pou nou fè yon sèl, pou nou chita ansanm. Men yo, men sa nou bezwen yo. Se bagay sa yo nou bezwen. Se sa yo nou bezwen nan peyi lakay nou. Nou bezwen nan peyi lakay nou. Se yo nou bezwen nan peyi lakay nou. Ann met tèt ansanm pou nou konstwi peyi lakay. M ap pote yon lòt ti videyo pou nou ankò yon lòt pwochèn fwa. Mèsi bokou.